Bonjou ou bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade ti videyo a. Jodi a se avèk yon gran plezi pou m salye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl mwen an. Map bat yon gran bravo pou nou tout e map di nou yon mèsi paske nou chwazi ede m. E jodi vini avèk yon ti videyo ki vrèman enteresan pou ou. Pafwa yon moun konn ekri w sou WhatsApp, donk li konn voye yon mesaj WhatsApp ba ou, donk san w pa gentan wè mesaj la, moun sa efase mesaj la, li siprime mesaj la mezanmi. Jodi a mwen pote solisyon an pou nou. Lè yon moun voye yon mesaj WhatsApp ba nou epi li siprime li ankò, mesaj nou ap rete la. E videyo sa pou nou, donk mwen swete w swiv ti videyo a jiska lafen. E pou w arive fè sa, donk pou w arive fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon ki rele Timely. Donk w ap ale nan Play Store donk pou w telechaje aplikasyon sa. E w ap wè mwen menm mwen m te gentan telechaje l, w ap wè li make Timely. Donk men aplikasyon an, men kòman l ap parèt, epi w ap klike sou li pou w enstale l. Kòm mwen menm mwen m te deja genyen l, m ap annik ouvri l pou nou. Men pou m moutre nou kòman l ye nan ekran, donk m ap fè bak. M pral moutre nou aplikasyon kòman l ap ye sou ekran. Donk, men aplikasyon, men kòman l ap ye sou ekran. Donk, m ap moutre nou e kòman m pral fè l. Donk, avan donk mwen otorize l nan telefòn nan, donk mwen gen 2 WhatsApp, yon WhatsApp GB epi yon WhatsApp Messenger. Sa se WhatsApp Messenger a. Epi sa se WhatsApp GB a. M ap itilize WhatsApp GB a pou m voye yon mesaj sou WhatsApp Messenger a pou nou ka wè l avan tou. Meu número, ok. Epi m ap ekri bonjour monsieur. M ekri bonjour monsieur. Ok, wè mesaj la moute la. Epi m ap efase mesaj sa. Lè rive la, ou wè l make mesaj efase. Donk, mwen pral sou WhatsApp Messenger a, donk, pou m montre nou. La, lè ou rive la, w ap wè Chrisnord gentan siprime mesaj la. Men ni w ap wè mesaj a été supprimé. Ok. Donk, mwen pral otorize l pou nou ka wè sa m ap di nou an. Mwen pral otorize aplikasyon an. W ap antre nan aplikasyon an, w ap antre nan Timely nou. Donk, lè ou rive la, w ap peze premye ti pwen wouj ou wè a. W ap peze sou li. Lè ou fin klike sou li, l ap ba ou yon figi konsa. W ap wè kote t make Timely nan. Donk, w ap kwoche ti pwen an, donk, pou l vin ble. Lè ou rive la, w ap wè l make otorize, w ap otorize l. Epi lè ou rive la, w ap fè bak. Epi tou, w ap vin nan dezyèm ti pwen wouj lan, w ap peze ti pwen wouj lan. Lè ou rive la, l ap make otorize. Epi w ap otorize l, w ap desann pi ba, w ap wè kote l make aller à l'écran principal. Epi w ap klike sou à l'écran principal. Ok, epi w ap klike sou OK. Epi klike sou OK ankò. Ok, kounya la, Timely mwen gen otorizasyon avèk telefòn mwen. Kounya mwen pral eseye voye mesaj la pou nou, chè zanmi m yo. Donk, m ap di bonswa, piske talè a m te gentan di bonjou. Epi, m ap voye l ale. E, ok, kounya li rive. Epi, m ap siprime l. Ok, kounya m prale sou WhatsApp Messenger. Ok, mwen rantre sou WhatsApp Messenger, w ap wè kote ke mwen gentan siprime mesaj la, donk m pa wè mesaj sa. Ok. Pou wè mesaj sa, donk ou pral nan aplikasyon ki rele Timeline nan. W ap vini, epi w ap rantre ladan l, epi w ap otorize l, ok, epi w ap desann, w ap nan premye etap sa, w ap wè kote ke li make Chrisnor, ce message a été supprimé. Epi w ap desann pi ba. Lè w desann pi ba, w ap wè kote Chrisnor di, Bonswa mezanmi. Mezanmi, ti videyo sa se yon ti videyo ki enpòtan anpil. Yon moun te ka voye yon mesaj WhatsApp ba ou, se yon bagay ki enpòtan li t ap di w, epi li kouri siprime l, sa w tande yo pa wè l. Nou jwenn solisyon an jodi a. Donk, mwen pote solisyon an pou nou. Si w te renmen ti videyo sa, m ap mande w kòmante l, like li, epi pataje l avèk kèk zanmi w pou zanmi w ka wè l. E anplis, si w potko abòne, tou pwofite abòne avèk chanèl la. M ap di nou yon gwo mèsi tout moun ki te ap asiste ti videyo sa ansanm avè mwen, tout moun ki t ap gade ti videyo sa, m ap di nou yon gran mèsi. A la pwochèn nan yon lòt videyo.